sipoze fèt pou ke nou jwenn posibilite pou nou jije. Vyole. E dwa nou ki vyole a, nou menm an swa nou pa responsab de vyolasyon dwa nou, menm si se nou ki kote ladan nou vini la. Lè nou gade enfraksyon ke nou fè yo, sa yo ke nou fè, nou estime ke si te gen chans pou odyans te fèt pou nou te jije, anpil nan nou t ap gentan rantre lakay nou. Mes excuses. E egalman, gen moun ki poko t ap rantre lakay yo. Men kòm nou nan yon sitiyasyon espesyal nan prizon an jodi a, se yon prizon ki fèt pou pran mwens ke 200 moun, li prèske genyen ladan l 500 moun. Mwen menm kòm komisè di gouvèneman, prizon se sou kont mwen, men mwen pa responsab totalman paske nou pa jije. Paske nou okouran toujou gen de grèv a repetisyon. E sètènman se jodi a grèv grefye, isye, donk leve, yo pran tren. E nou pral fè odyans nan peryòd sa yo la a san kanpe. Mentnan, prizon an se yon lye pou al pije yon pèn pou yon enfraksyon ke ou komèt. Men mwen vle nou konnen ke prizon an pa gen sèlman misyon pou l sanksyone w, men li gen misyon pou li reyabilite w, li gen misyon pou li reyensere w anndan sosyete a nan meyè kondisyon aprè ou fin pije pèn nan. Nan sans sa a, Linyon Ewopeyèn, atravè LIMED, pran dispozisyon pou akonpanye nou. Kote ke y ap pèmèt chak moun ki libere la yo, yo jwenn yon akonpayman ki pral fè ke gen posiblite evantyèlman pou yo retounen anndan sosyete a pou ke yo mennen yon vi nòmal. Men malerezman, malerezman li gen nan nou, mwen konnen se yon chwa ke nou fè. Se yon chwa ke nou fè, nou pa deside pou ke nou mennen yon vi nòmal. Se yon chwa ke nou fè, anpil nan nou, paske nou deside ke se vole n ap vole menm. Jodi a, nou bay nou posibilite pou nou chanje fizi nou depol. Pou ke nou di dezòmè n ap sispann fè vye zak. Men n ap dakò akonpayman donk UMED ap bay nou pou ke nou vin mennen yon vi nòmal. Nou ka konstate ke li genyen de kit ki la. Donk de kit ki dedye a nou, se nou k pral jwenn yo. Ki gen rad, gen manje, anpil bagay. E egalman, chak moun ki la pral gen posiblite pou ke nou rantre lakay nou avèk yon anvlòp ki gen 25 mil goud. Mwen vle di nou ke 25 mil goud la, se pa peye yo peye w pou paske w te vole, pou w tounen vole ankò. Men lè w te vole yon telefòn, ou ta pral vann li pou 5 mil goud, pou 10 mil goud, ebyen nou konprann ke ou ka te nan yon sitiyasyon difisil. Nou di tèt nou si w gen 25 mil goud nan men w pou w rantre lakay ou pandan IMED avèk sikològ la ap kontinye fè swivi avèk nou, n ap ka kenbe. Li gen nèg ki bezwen sèlman 5 mil goud wi Fòkomès mesye. Nou konnen sa? Li gen nèg ki bezwen sèlman 5 mil goud pou fè yon komès e l ap reyisi avè l. Ebyen non sèlman nou pral rantre ak 25 mil goud, men egalman n ap rete konekte avèk nou pou ke moun ki pa gen kay kote pou rete, pou nou anfème kay pou ou. Donk e se jan m di a, se LIMED k ap akonpaye nou avèk sipò Avoka San Fwontyè. Èske nou tande byen? Nèg ki la ki gen 20 an, mwens ke 20 an, 25 an jiska 30 an, li gen posiblite pou aprann yon metye, yon pwofesyon, 3 a 6 mwa. Ebyen, yo deside akonpaye nou egalman, y ap peye yon pwofesyon pou nou, pou nou gen yon aktivite pwofesyonèl, pou nou kite mouvman volè a, donk pou nou mennen yon vi diy. Èske nou byen konprann? Men si, evantyèlman, nou gen yon nèg ki retounen la ankò, mwen vle di ou ke ou pral nan yon sitiyasyon ou residive, ou se yon residivis, bagay la p ap bon pou ou. Paske gen nèg ki pa di tèt yo, monchè, nou antre la, nou gen manje pou nou manje, yo ban nou rad, yo ban nou 25 mil goud, epi nou pral fè mouvman de mesye pou nou tounen ankò pou nou vin dèyè 25 mil goud. Gen nèg ki konsa. Men, m vle di nou, li p ap bon pou nou ditou. Se de jèn gason ke nou ye, mesye. Yon fwa ankò, mwen di ke misyon prizon an pa sèlman sanksyon. Fò l reyabilite w pou w ka reyensere, reyentegre anndan sosyete a. Se travay sa a, ebyen nou di, donk Inyon Ewopeyèn, IMED, Avocats Sans Frontières, donk ap fè avèk nou. Mwen vle ke nou pran sa o serye. Ki laj ou? Ki laj ou genyen? Hein? 18 an. Ki laj ou genyen? Sa vle di se delè pou kite lekòl. Donk ke nou ye malerezman nou la. Kisa w te fè ou menm? Wè, yon telefòn. E, wi, mèsi, mèsi. Wilguens Philistin, li nan pwogram nan tou. Men l ap resevwa afè pa li yo demen si Dye ve. Nan moun ki pral resevwa kòb kit ki la yo, Wilguens Philistin pa ladann. L ap jwenn pa li a demen si Dye vle. Mesye fè sa pou tèt nou, fè l pou sosyete a. Sispann avèk move zak yo. Nou imajine ke prizon an fèt pou mwens ke 200 moun, li prèske gen 500 moun ladan l. Donk, sa vle di, nou konprann l ap degaje l pou jwenn mwayen pou voye manje nan prizon. Nou mete n nan sitiyasyon pou m ap mache mande moun pou nou. Èske nou wè pwoblèm nou kreye? Di tèt nou mesye, nou p ap tounen la ankò anndan prizon nou wè li pa fasil. E depi w ap fè dezòd, yon jou oubyen yon lòt jou, lapolis, lajistis ap mete men sou ou kanmenm. Kanmenm! Ebyen mesye, Sispann. Kite movèz aksyon yo mesye. Sese avèk movèz pratik yo. Mwen vle ke aprè nou fin soti la, sikològ ki travay pou IMED pral kenbe kontak avèk nou pou fè swivi. Mwen di ke nou pral lekòl. M konnen gen nèg k ap ale nou p ap janm wè ankò. Mwen renmen ti anpil. Nou pral lekòl. Nèg ki pral lekòl la, leve men m wè. Nèg ki dakò pral lekòl. Teknik ki an fasilitasyon bon la ta ka twò lwen pou ou. Depi gen yon lekòl pwofesyonèl nan zòn lakay ou, y ap peye lekòl la pou ou la. Li kapab di gen yon nwa nan mèt epi se batay n ap batay, n ap goumen pou nou ale lè nou fini pou n al voye ankò non mesye. Ebyen m byen kontan, m byen kontan nou konprann sa. E nou konkli avèk mwen, n ap sispann movèz pratik yo, n ap sispann vole, pa vre? Donk pou ke nou gen yon vi nòmal tankou tout moun. ap viv. Si w gen posiblite pou w al lekòl, e kisa w bezwen ankò? E lè nou fin aprann pwofesyon an, yo ap lage nou nan lari a konsa. IMED ap bay nou tout zouti n ap bezwen. Menm jan nou wè sa fèt jodi a la. N ap gen yon kit k ap gen tout zouti n ap bezwen. Nèg ki se karelaj, nèg ki pral poze seramik yo, pa vre? Y ap ban nou tout zouti ke nou bezwen. Ou vle di yon bagay wi?